Salut à toutes et à tous, kòman w ye? Jodi a m vin motive w avèk mesaj sa. M ap di w sa, gen 3 bagay pou w fè nan lavi jenès ou ki pou asire lavi vyeyès ou. Premye bagay la, se pran tout sa w ap fè o serye pandan ke w jèn. Sa a, li rele disiplin. Dezyèm bagay la, pa janm sispann fin fè sèvo a. Goumen anpil pou w se youn nan moun ki gen pou temwanye kòman sa te difisil pou ou. Sa rele detèminasyon. Twazyèmman, pa koute pyès moun ki di w yo ap ede w fè wout la vre nan moman difisil yo. Wi, genyen k ap kòmanse avèk ou, k ap lage w nan wout, men se lavi. Ou pa ka kont sa. Se ou menm sèl ki konn dimansyon rèv ou, kidonk goumen san pran souf pou l reyalize. Sa rele objektif. Lizay ak tout sila yo ki nan moman detrès yo, bagay yo di se vre, men kontinye goumen paske jou pou reyisi an pa twò lwen w. Jeff Berry. Si w te renmen mesaj la, pran l, pataje l avèk zanmi w e fanmi w. Pa bliye abòne avèk chèn mwen an. Babay!